Bonjou Ayiti, bonjou peyi m, bonjou drapo m. M se zanmi w Anel Brifil k ap prezante w yon videyo sou peyi Dayiti chak jou, kòman nou ta dwe viv an Ayiti. Jodi a, m pral pale w de responsabilite gouvèneman yo. E toujou se de sa m ap pale. Jodi a sa kisa m ap vini? Jodi a m ap vini avèk sekirite. Sekirite, an Ayiti, nou pa gen oken sekirite. Aktyèlman, sekirite nou yo, ki premye sekirite nou pa gen an Ayiti? Nou pa ka mache lè nou vle, nou pa ka sot nan travay lè nou vle, vòlè, asasen, dechoukè, atoufè, kadejakè, kidnaping, levèt zonbi, eksetera, fin pa. Isit, pa gen bagay konsa. Isit, ou mache lè ou vle, tout moun nan lari lè yo vle, y ap travay. Wi, gen vòlè. Men, pa bliye, jan de vòlè ki gen isit yo, yo trè diferan. Wi, yo vyolan, men yo trè diferan. Sitou, lè moun ap sot nan travay, li gen tout sekirite, paske tout lari a, se kamera. Se premyè sekirite nou pa gen an Ayiti, bagay yo rele kamera. Isit, tout tou raje, se kamera. Avan w detekte yon plan pou te fè yon aksyon, Leta ap pran w komokyèl paske gen kamera. Se premye plan. Dezyèm plan, simityè nou yo pa gen sekirite. Ou antere yon mò a 6 è 30, lè l fè 6 è 45, sèkèy la, yo pran l. Sa se dezyèm sekirite. Twazyèm sekirite, pa gen sekirite. Bann chanprèl nan lari chouk jou. Jouk maten, jouk minwi, jouk midi. Chak jou. Isit, pa gen bagay konsa. Leve isit nan Kafou, e difisil pou ta yon kwi. Ou wè yon bagay nan raje, li egziste wi, men pa gen tankou nan peyi nou an. Ou konprann? Pa gen sa tankou nan peyi nou an. Egzakteman, nan peyi nou an, pa gen bagay konsa. Èske w byen konprann? Sekirite sa a, nou pa genyen l nan peyi nou, nou manke anpil sekirite an Ayiti. Dezyèmman, se de simityè yo ki pa gen sekirite an Ayiti, yo antere mò a maten, apremidi, yo pran l. Pa vre? M pral pale nou de yon lòt sekirite, vyolans sou afè fi. Isit, sa fèt souvan, men y ap pran w kanmenm. An Ayiti, fi pa gen sekirite. Isit, fi gen plis sekirite ke gason. Konprann? Kòman fi gen plis sekirite ke gason isit? Paske si gason an fè yon bagay sou fi an, menm lè l te tiye l, men aprè y ap pran l kanmenm. Isit, pa gen bagay konsa. Si w fè vyolans ou, y ap pran w kanmenm. Ok? Sa pral depan de reskonsabilite ke w genyen avèk sou vyolans ke w ap fè sou fi an. Men, depann de vyolans ke w fè sou fi an, isit, ou te mèt mache, ou te mèt kouri, y ap pran w kanmenm pou afè kamera. Se youn nan premye bagay m ap mande nou. Lè nou fin gade videyo yo, kouti yo, pataje yo pou rive nan bouch gouvèneman an jiskaske nou jwenn yon solisyon pou peyi Dayiti. Se zanmi w Anel Brifil k ap prezante w sou tout rezo sosyo yo. Aktyèlman, libète pou Ayiti, nou vle peyi nou an chanje. M vle peyi m chanje. Nou nan YouTube, nou tout kote. Konpati yo, pataje yo, fè yo rive nan bouch gouvèneman. Bòn joune, se te zanmi w Anel Brifil. M dwe yon videyo chak jou, m ap vini ak yon lòt bagay nouvo chak jou pou tout moun wè. M swete w bon wikenn.